Yo, ou konn ti manman anba, frè? Ti manman, kiyès la? Gen plizyè manman nan liy nan, ki. Yon ti kòmè byen jòn, byen pwès, manzè anba la, frè. Wo, e pa ti fanm ki ret anba poto limyè anba la? Yeah. A gen manzè mouri? Pa mouri misye ap pale a la. Pale misye bay, se pale bay. An men ki rapò ou mande manzè bezwen nèg, bro. Oh, a monchè, lanmèd a tout nèg, bro, a mwen ki mele bounda m manzè bezwen nèg. Ma depo bounda m kote m ka jere fanm konsa pa. A, pa, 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 E gen m ap pale a manzè sou sa, e frè. Li se bezwen nèg nan vi l wi, bro. Oh non. Sa a si se manzè kòmsi ki pale avè w kòmsi l di w l bezwen yon nèg. An, sa vle di m mèt a depo bounda m la m ka al chire nat manzè granmèt. Klè. Sa mwen m konnen grapya ou ye, pa anba pa fè kaka anba. Non monchè kòman grapya, kòman fè kaka monchè. Bon w di m fanm nan bezwen yon nèg granmoun ba, sa vle di m si m èske nou ka al kounya? Ann ale frè. A few minutes later. Yo, bèl manman, ou te di w bezwen jwè atè a la pou fonksyone, men jwè a. Jwè a, men bèl manman. Je m'appelle Chachouchen, et toi? Non pa m se Jenny K. Hold up, wait a minute. Sa pase. E pa m fin poze tèt mwen ba ou ale. Sa pase mesye. Kòm se kokorat mesye. M fin prezante m ale.